trankil wi menn. Yo, w ap tande m? M la wi frè. Yo, gade non menn. Mwen menm, m vle ou pou fè bagay yo yon prensip, malgre m gentan konnen jan w te konn fonksyone, ou konprann sa ka rive menn emosyon fè w ou batay yon lòt jan, ou pa konprann? Fè bagay sa! An nou ka fè bagay sa non mesye, yeah, ou jwenn m ap di w la. Sa vle di ke mwen menm, m bezwen konnen men jan mwen menm fò m ba w tout konsiy yo, ok? Ok. Mwen menm, m pa konnen si ou menm ou vle, men m gen dènye doub kriminèl la m ka voye ba ou. Ok. Ou tande sa m di w la? Bagay serye m ap pale avè w, paske m pa konn pale jwèt non menn. Ah, granmoun m ye wa. Enben ok, sa vle di ke nan yon sistèm ou pral di m, ou menm, pou ou menm ou gentan konprann, ou gentan konn kòman tout moun ye, tout peyi a, tout kote, tout moun lan, li menm li gentan konn kòman m ap fonksyone an sosyal. Ou pa konprann non? Yeah. Ou mèt kwè. Men sa ka rive, m gentan konnen ou nan yon lit, ou gentan pran yon desizyon, w ap batay nan yon sistèm, ok? Men mwen menm, Pou fòs mwen, mwen menm m vle ba ou nan sistèm ou ye a, se mwen menm avè w, menm yon sòlda bò kote w pa dwe konnen. Sa pa ka egziste tou non paske e granmoun nou ye wa. Èske w wè sa m ap di w la? E granmoun nou ye wa. Pi gwo bagay la l gen an l mande teknik. Paske rit la e 3 bagay ki jere l, se bon sans, teknik, eksperyans. Yo, menm ou se youn nan nèg Mwen m pèdi nan rit sosyal la, nan rit politik la malgre ou menm. Granmoun, granmoun, èske w ap tande m cheri? M ap tande w wi. M gon w sèl brizay ki fè kòmsi m te ka gon w bitay nan rit la, se kòmsi sòt de alyans lan. Men m toujou rete latèt wot, m toujou rete sèl e inik. Oke, m toujou kwè nan tèt mwen, m entèg. Gen de nivo m pap janm rive ladann mwen menm. Yo, èske w prè pou w ateri pou genyen nèg sa yo pou rekipere pou mwen pou kanpe jan w vle kanpe a? Yon moun m pap janm pa ateri non. Tan m pa sèl sèl si lanmò pase pran m wi pou m pa ateri. Yo, frè m, m pral ba w 2 nèg men ki w pap lage yo nan men nèg, moun pa bezwen konn ki moun yo ye. Èske w dakò? Tande sa m di w la? Lan bon sistèm. Mwen menm m pa konn trayi nèg. Malgre mwen menm m ka gen pozisyon batay mwen an favè jan m ap batay an favè popilasyon an avèk moun. Ou pa konprann? Men menm m pa rantre kò m nan politik pou nèg sa yo pa pran m. Ou wè sa m di w la? Mwen menm m batay inik avèk mwen menm avèk manch mwen. Men menm m konn kiyès ki te rele w atravè yon bagay m te genyen bò kote w la si w te livre m li, m toujou bay sa respè. Ok? Sa vle di ke mwen menm, ou pral di m nan ki sistèm m al moutre w nèg sa yo k ap fè vakam nan, e tout kote nèg sa yo te di la m ap fè w menm pou w rekipere w avèk nèg m ap vle voye ba ou yo. Ok. Sa vle di ke jounen jodi a la m ap pale avè w la, sèl mwen k pou konnen se mwen k ap pale avè w. Granmoun. M te pale a lòt frè a tou, m te di l sa, paske mwen m pa fè anyen an vakam. E sa k fè w toujou wè m ret nan silans. Èske w konprann? Ret nan silans la, e pa e tout afè nòmal. Silans fè plis bri ke bal, ok? Ya, ya. Sa vle di ke mwen menm, m pral retire sa nan bouch yo, menm jan m konn abitye. M konn abitye retire nan bouch yo deja, yo pa ban m anyen. M gen plizyè bagay yo nan men m la, mwen yo pou. Li poko janm ka bagay non men menm m dakò ou ka ret granmoun ret granmoun chak moun ka granmoun lakay ou nan sistèm men m ka eseye baw yon konsèy deprè si w prann wap rive lwen men menm twòp moun ap ap pral felisite w nan sistèm nou pral fè w batay ou menm ou menm pandan nap batay ansanm san moun pa bezwen konn si nap batay ansanm. Bagay la e konsa l ta dwe ye. Ebyen ou mèt kwè Mwen menm map met touch mwen, map met dwèt mwen, map met fòs mwen, map met bagay mwen nan batay pou w la. Ok. Ok? Ou mèt kwè, wap fè tout sa w gen ou gen anvi fè. Ok. Men m poko janm di sa m pa ka fè nan vi m. Mwen men konsa m ye tou wi frè. Konsa m ye sa k fè lè lòt frè a ap pale m jis ap ranfòse m, m ap ranfòse m epi pou m ateri. Yeah, enben e konsa l ye. Sa vle di ke avèk moun mwen pral la yo m pa konnen si demen m ap rele w ankò, m fè w, m pa konn kòman w ap fè rejwenn ekip la oubyen pou m se Tchaly m ap voye oubyen w ap voye yon machin vin dèyè ekip la, ou menm pou m ba w ekip ou gen pou w voye ale. M pa menm bezwen wè w pou al konfrè. M pa menm bezwen wè w. Tande frè m. Ya. Wè sa m ap di w la pou pa menm lè w vle de konfyans ou menm w ap vin avèk ou di konsa bon. San moun pa bezwen konnen, bon, w ap fè li ye. Men monchè, m pa fè konfyans, mwen kote m pa fè moun sa konfyans. Lè nèg ap di konsa m ap monte cha, m poko janm fè sa, m poko janm touche a yon cha menm. Se sa m ap di w frè m. Ok. Sa vle di ke mwen menm m poko janm fè sa. Chak m gen chèf tou wi, m gen zanmi m ki chèf, yon pakèt chèf. Mwen menm, m pa bezwen site non m, ni site non w, nan sans ou konnen konn telefòn kòman sa ye, ok. Mwen menm mwen di w sa, mwen m vle pou fè m, pou m fè w konfyans avèk moun mwen yo, avèk dèyè sa m ap voye ba ou yo, paske lè nèg yo di konsa, o, frè a li menm li refè lapè a nèg yo l al mande padon, l al mande sesi, m di, m pa kwè, m pa kwè, paske nèg yo ap touye w byen rapid, mwen kwè y ap touye w byen rapid. Sa e tap bagay timoun. On game map fèl depi a 8 ans kounya la m gen 36 ans nan tèt mwen. 28 ans d'expérience se pa 28 jou l ye non. Ok. Mwen menm m gon pakèt laj mwen menm. M manke 1 an m gen 40 ans mwen menm. Tèlman m granmoun. Ou pa granmoun anpil devan m la non. M konnen men m granmoun ou gentan konnen ou pa pran karantèn ou konprann non ou gon laj ou gon lòt laj. Nan 2 nan 3 ane ankò m pran l wi. Yo frèm, ou wè nèg yo, nèg yo dim konsa, fò yo leve derespektan sa, nèg map voye ba yo, ou mèt kwè, map m pap voye 2 nèg ki gon ka kite po yo atè non, m pa nan ti bagay makak sa yo, men map voye moun ki ka kanpe goumen, ki ka di nèg yo men, men sa ap rekipere pou ou, menm jan m konn fè yo anba, m pa ret anba bò kay depòte, bò kay lasè, m pa ret anndan doudoun, m fè sa m vle, m antre, m lave yo. Men e ou k te ba nèg yo fòs, si w anvi m grandi konsa m pap ba w manti, ou k fè yo grandi. Wi, wi, pi fò batay la e te mwen. M dwe ou fè yo grandi. Bon lè m ap kouri kouri al travèse jan moun al la pou wè vye ti lach nèg k ap kondi moto bay ti chofè moto pandansetan mèt lach nèg a pa t anyen kounye a l ap di w men kisa l ap vin fè makak yo m pral fè w rekipere li yon jan w dwe rekipere l e w ap pale tout kò w w di men kiyès ki ou menm nan e men m ap montre w san moun pa bezwen konnen ou mèt kwè m pa konn kilè w ap vle sa. Kilè pou ou menm w ap vle pou m voye kagezon an ba ou, ou menm avèk tout ekip la, pou m di m men kisa pou m fè? Ou tande? Monchè e mayi m ap fin ranfòse plizyè kès epi pou m nèk fè yon sèl ate. Ou wè sa m di w la? M pa konnen. Ou menm lè w vle sa, w a di m. Lè w vle sa, Jan nou kenbe la youn map toujou kenbe kontak konsa menm jan lap pale la youn apre menm map fè w gon natcom pou m gon natcom epi tou pou n pale pou n ka di sa n gen pou n di. Kareman granmoun. Ou tande? E li liye wa. Enben pa enpresyon ekip jan m di w la men m avè w sale baby. Konsolide. Men m avè w, m avè w frè m, men m avè w, m avè w. M di w 3 mo la. Ou gen ah granmoun. Sa k pi enpòtan se 1, 2, 3. Aplike. Paske mwen se politik konn fè. Dayè w ap tande chak fwa lòt lè lè w tande jwè ap pale, li di w lè l bay foto se youn nan fason lè yo poze kandida pou yo ka veye yo. Èske w konprann? Mwen menm nivo detid mwen, eksperyans mwen pa pèmèt mwen pou m te tonbe nan jan. Ou konprann sa m di w lan? Lè pa egzanp w ap fonksyone a nèg la, nèg la panse ke kòmsi w se menm liy ansanm avè l, non. Sa yo pa egziste. E si s on bagay ke m te atann, si s on bagay m te atann, ou mèt konnen ke sa yo pa t ap rive la. Non, si w te wè tonnè boule m pase pa gen moun k ap ede w vanse tou non frè m. Pase w se yon anperè epi tou menm ou se yon militan, ou se yon, ou konprann non? Pou lavi. Ou se yon revolisyonè, ou konprann non? Pou lavi. Sa vle di nan li menm li menm li rantre nan yon lojik. Sa ka rive tout moun bare paske mwen menm m di w sa menm m se yon italyen m ye. Yon italyen m ye, lè m di w italyen, al chita pou w panse italyen. Bon italyen. Ok? Ou wè tout sa nèg a rejte mwen menm m ka konvèti yo m fè yo vin bon. Tout sa nèg a fè de malere men rezon, e rezon ekip nèg anwo yo an inifòm yo, DG a an pèsòn li mande m ki laj mwen ban m ban m bakòp sou Vitelòm nan m di nan. Papa m bon m pa kab sove de lòm nan. M wè mwen kwè m ka ede w batay, ou menm ou jiskan ou reganye konfyans pèp ou a, epi tou pou tout moun fonksyone nòmal, sa w gen pou w fè w fin fè l epi tou ou kloz sa epi tou ou menm ou kanpe ou kanpe jan w dwe kanpe ok. An bourik. Enben ok ekip men menm ou mèt kwè kenbe pawòl mwen men menm avè w menm pèsòn menm madanm ki bò kote w la ou pa gen dwa esplike l madanm ki fanm ou an e m ap ba w nèg Lè w kanpe avè m, w ap wè nenpòt lè w 50 moun. Menm lè w te gen 20, 30 nèg, m pa konn konbyen nèg ou genyen an, m pral montre w yon bagay. M pral montre w e mwen k mwen mwen menm. Ou fin pale, granmoun. Enben oke, nou fin pale, w ap di m lè w prè, lè w sou kanpe, lè w sou rekipere liy kote nèg yo ap fè makak, ou pa konprann non, kote yo vin fè makak, vin met moun, ou menm ou lave sòl ou adan se ou fè yo travèse rivyè a, sa n ap kouri, sa n Non, ap yo pa tenten, janbe sa n sòl ap mwen an. bagay. Yo pa janbe sòl mwen an non granmoun. Bon, yo monte ladann, mwen y ap fè grimas sou rezo sosyo, nèg la pa gen dwa fè sa non. Sa se, sa l ap fè a e bagay jis ti be. E jis ti be wi, jis ti mache monchè. Sa yo al nan garaj, boule garaj, fè makak. Yo pa travèse sòl mwen an menm monchè. Se yon pati pa lòt bò galèt la, men nòmalman n ap ba w leson. Ban m di w pawòl. Wè Wòje w ap bagay la, w ap annik di n sèn li frape yo anba, nou pouse nèg sa yo kote nou fè pou nou pouse yo. Sa w wè? N ap nèk fè yon viwonn dede, yon viwonn dede, anwo kòm anba. Yeah, n ap annik frape yo anba, men m ap, men pandan m ap voye kantite nèg m ap voye, si bòg anlè, si bòg anba, epi tou nou menm nou fèmen yo nan mitan, nou fè tèt yo sa w wè. Kare, e sa l dwe ye menm wi. Enben pa pale lè w fin planifye w, fin planifye w mwen menm, men m gentan planifye deja men m pa menm chita mwen menm. Enben ok, m ap fin ranpli lòt bagay yo, Charly konn sa m manke yo. Pa pèdi, pa pèdi tan non. Non m pa pè, Charly konnen m pa ka pèdi tan. Pa pèdi tan paske nèg sa pa ka goumen. N ap travay rapid vit la. Enben ok frè m. Dakò granmoun mwen. Ay. Ye Fanfan. Enben ou pou pale avè m wi Fanfan. Dayè ou konn kiyès m ye deja menn. Non, e menm ou kwè m di misye tout bagay deja wi. Yo, frè. Pale avè m klè menn. Paske ou sot di m yon bagay la, m ap rele w ankò, m wè w reponn apèl la, m wè w pa janm pale. Sa k fè m p ap ensiste? Non, m ap pale deja, m pa ka tande w. Ah ok, sa k pase? Enben ou pou di m wi Fanfan. Fanfan. Kiyès k ap vin pran yo? Nènè pa ka al a nèg yo monchè, gen anpil blende nan lari a ou di m. Polisye. Petèt Maxime, m gon konfyans nan Maxime. M gon konfyans nan Maxime, si e pa Maxime, se yon bakòp ki pou ta vin jwenn nèg yo. Kèt, m di w si e pa Maxime, se yon bakòp pou chen an ta tou voye. Jan ou wè sa m di w la chen an, paske mwen m pa zanmi lapolis, se gang m ye. E men si nap nèg yo ap deplase tou Fanfan, ou konnen non sèlman brenn mare. Nèg yo pa konn andwa, fòk se nèg yo pral goumen yo ki pou jwenn avè yo pou ba yo pozisyon yo. Alo? Hein? Enben sa m di w, ki kote chen ap fè rankont lan avè nèg yo? Di m ki bò w ap fè jonksyon avè yo pou voye pran yo a. Ok, depi Kazo w ap fè jonksyon a nèg yo pou ta voye pran yo. Men travès Kazo a ap on ti jan difisil, fòk nèg yo ta jwenn yon alèt depi pi wo ke sa. Frè m. M14. Wè. Kòman w di ou menm Fanfan? M ap rele Maxime, m ap fè Maxime rele, m ap fè Maxime deplase si l posib kounye a. Si Maxime pa ka deplase kote l ye a, n ap voye Tanis vin jwenn ou. Men fò tou mete m klè wi pou m konnen egzakteman konbyen manch ki ka sòti, ki ranfòs bal ki pou fèt, ou konn kòman bagay yo ye deja Fanfan. Paske mwen ou konnen mwen m sansib pou zam mwen. Wi non m konnen m konnen. Kounye a w ap, e m ap fè nèg yo tou abiye yo yo menm. Si e 2 nèg k ap vini y ap tou abiye yo menm. Ki 2 nèg? 2 nèg ka al goumen, m ap voye yon bakòp, m voye yon bakòp 5 nèg. Non m p ap pale de yo, m ap pale w de nèg m ap voye al pran yo a, m ap fè yo tou abiye. Ah enben ok. Enben dòg la kijan n ap fè sa? Enben ok, jan w di m la, depi lè yo gentan rive la, men m ap gentan gen kontwòl li pou m voye pran yo pou m pran nan avè yo. Ok, men nan ki zòn nèg yo pral kanpe pou goumen an fèt? Non, non, yo konn la, yo kanpe, sa m ap di w nan ki zòn y ap kanpe. Enben ok frè. Tèt frèt. Men p ap gen lòt alye Fanfan, paske m pa vle nèg yo fè lòt vye kolizyon non. Non, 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 pa gen bagay sa. Ou konn kòman m ye monchè. Wi, se pa, monchè, nèg kon nèg tèt dwat m ye, mwen pa nèg ki fè erè monchè. Non, men w konn ki nèg m ye deja tou Fanfan. Non, m konnen. Enben oke, met cho. Sa se sou abitye m ye monchè, pa bezwen enkyete w monchè. Tèt frèt. Ok, respè. Fè koulwa w. Ann rete sou sa, ann rete sou sa Danje. Konbyen nèg wap voye epi dim kounya la m fè jòksè byen rapid m fè nèg yo travèse. Fè sa rapid frèm. Dim konbyen nèg wap voye rapid m fè jòksè la epi m jere sa. Tèt frèt. Non banm fè sa, banm fè sa. M rele misye la m paka jwenn li, l ap pale sou telefòn nan, m rele sou tou 2 nimewo yo, an palan de chyen an m paka jwenn li. Kounya la m rele Richard la pou l al fè m pale ansanm avèk misye pou m ka fè sa byen rapid mwen menm. Èske w konprann? Di batay pa gen bagay sa ladann mwen pase nan rizib men de granmoun ki non nou n ap fè yon bagay n ap fè l men e menm jan ou menm ou ta si w ap goumen lè w di voye tèl bagay ba ou depi w di se fè tèl bagay rapid la mwen fò m rele si se 10 moun m ap voye ba ou byen rapid kantite m ap voye ba ou a m voye l ba ou tou nòmal tou konplè wi menn. Oh e pa konsa bagay la ye menn e sak kolòn e sak ekip wi menn. Bagay la se wi wi non non wi menn. Ann rete sou sa, ann rete sou sa Danje. Konbyen nèg wap voye epi dim kounya la m fè jòksè byen rapid m fè nèg yo travèse. Fè sa rapid frèm. Dim konbyen nèg wap voye rapid m fè jòksè la epi m jere sa. Tèt frèt. Talè banm rele banm rele chen an pou m ka pale ansanm avèl poul poul rele Fanfan poul pale ansanm avèl pou sa fèt byen rapid. Si sa ka fèt kounya la poul fèt. M tande tout sa w di yo banm fè kontak la mwen. Sa gen la? Kòman sa ye? Nou poze m wè m pa tande w menm nan. Non m gon ti aranjman m tap fè pa bliye m te di w m bezwen on 2 kès bagay menm. Se yè m resi jwenn on kès. Bon li pa menm fin kès menm. Nan men nan men lòt frè a kap te voye on kès ba nou yè aprè midi, Gilbert al pran l nan men misye. Men finalman, sa w panse n ap fè la menm? N ap tann toujou oubyen? Bon, n ap fin fè aranjman sa yo menm. Gon yon kès la m ap tcheke la menn. Okontrè, m pral rele chen an la pou m pale ansanm avèk li. N ap tcheke la epi pou n konn sa n ap fè. Enben, pa gen pwoblèm non, frè. M tande m jwenn lòt kès la la. M pral jiska la, li te di l ap voye yon lòt ban mwen. M pa konnen si l te vini yè swa. M pral rele l la kounya la, paske m wè l gentan midi, m panse nan lè sa m te gentan leve. M pral rele l la pou m konnen si m ap jwenn li pou n ka avanse menm. Enben oke granmèt. Dakò, m ap tann ou frè. Fò w ti jere dyalòg yo paske gon moun ki rele m talè a nan nwa li di m pou li tande nèg Jenès yo ou fè w sèl ansanm a nèg Jenès yo. Sa moun nan di? Moun nan di m konsa li tande ou fè w sèl a nèg Jenès yo. Ah ok, ok. M di moun nan e pa vre. Pou m tande sa l ap di, li di e tande l tande sa. Ah ok. Enben yo pou jere bagay yo pou seri de bagay pa nan pale. Non, nou pa gen pwoblèm pou sa non, nan sans li di la, se kòmsi l gentan tande l, m pa vle nan moman pou nèg yo yo menm pou yo tande l tou, epi pou yo menm y al fè yon pote boure sou ou. M konprann sa w di a. Sa n pa pè sa, se sa nou pè menn. Bon, nou gentan sa deja menn sa. Enben e fini wi. Nou gentan sa deja, nou pa gen anyen pou n pè non. Enben ok wa. Dakò chèf. Enben ok, bye chèf. Sa k gen la frè? Poze wi man, sa pase frè? M poze, kòman mizanplas yo ye la menm? Bon, tout bagay ap prepare man, m t ap kontwole yon bagay yè swa. E nèg yo te nan yon rara nan pwent anba a. M t ap swiv yon bagay. Sa k pase man? M poze. Monchè, Men pandan, M pa konn si. Pandansetan tou, w ap fè yon ti aranjman bò kote w la, e pa bagay, m tande yon bagay k ap bougonnen. Ok. Fè plis kontwòl. Ok. Mande fè nèg yo met plis kontwòl. Ok. Epi, sa w konnen m t ap di w la, frè m? Yè, menn, te gon rara pa dèyè a, nèg yo tonbe tire, tire nan rara a, menn. But, m pa kite nèg pa m yo reponn pa rapò ke m pa t vle kraze rara. Èske w konprann? Men a 5 è a la, m ta vle ba yon replik paske m gentan gen yon 5 kès bal ki disponib la. M pa konnen ou menm ki ou aprè yon inèdtan si w pa ta ka ba yon, ou ta tou atake ou menm. Talè ou bèl. Ah ok. M te tande, m te gen enfòmasyon sou bal yo. M pa di w sa, nèg yo te rive nan pwent anlè a, ra soti anba, se te rara e Pè Lepè sa rele a, Elifèt ki te antre dèyè a. Kounye a ti vòlè yo rele Dodo a te fè rara te rive nan pwent nwa e bò. Se yon gran misye, misye yon jèn gason parèy nou, misye rele Kadafi. Lè rara rive la, misye fè rara tounen, kounye a nèg yo te nan, m kwè, 2 machin, kounye a yo rale moute. Patnè ki yo mete bò kote w la ki, pa bò kote w te mete bagay, misye te desann anba, kounye a yo rale moute, rara moute nèt anlè, se sa fè w tande son yo bò kote w la konsa. Kounye a, kè misye rele a Lucio. Lè tout nèg yo te rale moute, Y te la, tout nèg yo nèt te la. Kounya yo tout te soti anba nan Remi, yo rale moute nèt nan galèt nwa, yo pase bwa rigòl bagay. Mwen m te gentan konnen si t ap gen yon bagay m t ap rele w wi paske m te gen tout kontwòl yo, si t ap gen yon bagay kòmsi nan liy pa w la m t ap rele w. Men kounya la si w di ke Nap fè sa banm rele chen an ansanm a Gilbert poum pale ansanm avèk yo la. Men fò ta banm repons touswit wi paske m ta vle baw yon replik aprè midi a la. Alo? Banm rele yo, map rele w aprè 2 minit. Enben fè sa pou w konnen si se nèg wap voye ban mwen oubyen si se atak atak wap tou antre nan doudoun pandan m atake anlè. Paske w konn nèg yo e jis anlè yo ye lasè. Sitou e bèl oto k gen plis nèg nan moman, ou pa konprann? Pou m ta pran inèdtan ap frape avè w. Ban m rele yo epi m ap tounen rele w byen rapid. Pozitif. Antouka merci la famille comme toujours un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwoch ou pou kapab abone ak chanel sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dir ke vous appreciez le travail pi aprè.